Prezidat Edgar Leblanc prena poto. Ache, yedela pasel ton pon prezidat pou tout bon. Mem yon prezidat chanpouel nan peyi d'Haïti, sanblege plis pouvoa pase mesye sa. nos pays et puis premier ministre Marcel Barlet ensemble avec toute équipe ils quitte pays en vont c'est quoi l'histoire c'est quoi l'histoire là président Pralivé non cafou pour que annule les voyages lui résister Il prend décision ça suite après déclaration premier ministre Garicconi koun ya son batay ki eskap chef delegasyon haisyen. Tro ap chef nan peyi ya. Nou ba kakoun? Yo souvan di kabrit ki gen pilmet mouri nan poto. Se sa kap pase peyi da Haiti aktuelman la. Ki eski chef delegasyon? Jiska mou mou m a pale ansam avek ou la, kesyon sa pokou ka ripon. Konfisyon total. Nou pa ka antan nou Nou pa ka di, seye tel ki pral pote mesaj la. Tout moun ap batay pou yon kampe sou tribune nan pou yon pronose diskou. On sel ti bout peyi an, nou tout ap goume. <laughs> Nap Na kite sanwant. Nap kite sanwant nan la vi nou. Tout souwe kap monte sou komplo, pa pou se la prive louen. Mam te di nou sa, nou pat kwen. Tout sa wèk ap fèt sou komplo sou do, yon lot groupe Haitien, poki poli pa prive lwen, l ap krasè kanmèm. Depi lèm tan de kèsyon, set prezidant m fè, ah ah, se koun yak pral genzen ap peyi d'Haïti, paske chak prezidant sa yo pral fè konkou pou yo paret tèt yo. E deja le goun kren prezidant nou pat kon mette nou ansam, di ok, prezidant ap prantel desisyon an kapede el, nou tout kon lan ap gou, men moun ki premier minis lo ap batay pou file po fi ge bapye prezidant pou jetel. Ale vo atage, ebye, eh nef prezidant tout preske jwe, men mwale ebi koun ya la pou batage konfisyon. Zeyan me lanjif rezi sebyen eme. Men prezidant it gato, ou tako moun zombi pete sou yo, Ou pa ka prezident nan ti bout peyi? Oui! Bon, nou pan son prezident, pardon. E pi koun ya la pou premier menis lan, alel ki ton nan peyi da iti. E premier menis ki da suppose resevoa delegasyon Kenya. Ok, la delegasyon Kenya vini, fraze se bieneme, yo ap tou profite, yo bayon ti wou libe pou la ge yo Etats-Unis, se kon sa preparasyon an teyi. Son ti wou libe Nan ti wou lible ya batire champay yo, an da avyon woto, ha? Apre dirijan visi ye basi wou. Koun ya la ye volte prensen so, la letazin. Ha! <laughs> ha! Wai! Alon vie peyi sa papa? Alon vie peyi ap fe nou kite san wont? Ça, sont humiliations, humiliation, ça, sont déceptions Pour un bon chef bon d'un pays, il n'y a pas qui est capable de diriger. Tout le monde a bataille pour se c'est moins, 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 moins de paraître. Qui est n'a qui arrivé Qui est-ce qui a mis un pour faire des choses sérieuses Pour faire des comme ça. Nous finissons assassinons président. Et son chef, c'est sept mois président de Oui Où ou est-il Et bien, jounen jodi ya, ou vin fè fase seman avèk nef prezid anon peyi. Gen moun kap di, oh, yo pa nef prezid, ne! yo tout touche menm la jan, yo tout gen yon trwa manchin, yo tout gen yon tout sekiritè, yo tout ap viv nou dezyem kay, l'etak pey tout, pa vin dim yo pa prezid anvri. Sa wap di ase al oral men, mn mm mn, -mm, realite al diferan. Nef prezid an. Yon peyi kote, ensekiritè alimentèr, ensekiritè sou tout fòm, ap fè ray. Nef prezida. Ebi, frezi sè bienemè, lè ke, gari koni rive ou s'Etats-Unis, paske li mèm li tap pral fète sanjoul, li kampan met peyi an chèf délegasyon, e o te getan fin resevoal. Bal sekiritè tout bagay, koni alè otan de goun reskap vini ou fè, o, oh, o, oh! Kwa tout moun sa ou prali? Non, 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 pa ge, pa, pa ge, pa ge sekirite pou tout moun sa ou. Nan moun che. E miye kounya la, et gwa we ket baga la paret tou, tou o led, y di, e miye, voltre so ap fe, degaj yo nou, kon metadone, ou tou jogue gro kanson sou, si dout fwa ou lago an le a, kanson a fe parachut sou, ou a degaj yo desan, kon menm gason, pou kon menm. E, <laughs> Nou kon vo le luga, ou ka fet ti sa volte? Dega joun prensen sou gasom. Ebi yo kwense kwense, yo bayi prezident volte, yo ti woulib avyon. Tak nou salop. Bon. Da ptid, la, da ptid, da sipo zekon ti avyon, mes anbe. Tid, tid. O oh mwen, mes anbe. Yo nan mwen mm. se ap fet ti sale sou la, te ba en probleme. konya la pou prezidan vol te chita pi ap di, ou ou vle ti champay ale wè prezidan getan manje kama bay sa re nan kon, toufou toufou ngu ansam avek sos kalal ou poasan nan avyon, yo bali on ti wou li pou lage l'Etazini dok lè le, l'rive Etazini bo, page moun kap vin kap page delegasyon pil ban sekirite kap vin chèchèl obren? bo, li lè degache li lwè ti chan moten li, li lage kolon kote ha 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 Ouay, alo, vye be yisa, papa. Le koze son bokou yi fraze se. Ou kompren? Ebyen koun ya la, prezident li men, prezident Edgar, oblije, pale pou l klarifiye, pou l di ki sa bagay la ye, paske go konfizyon total nan dosye. E le wap tan de deklarasyon, prezident, yon diskou ki kompletman improvize patgan yon ki te preparè. Ni prezident, Edgar ap improvise an prezans woto. E prezidan woto li mem l ap improvise diskoul an prezans le blan. Seti improvizasyon kap fet, an yin pa kle jiska jounen jodi ya. Dok li kle pou kompran, nou ka geyen nef prezidan, plis gouvernement, pe y a pa dirije freze sa. Paske si nou pral patisipe, nan yon evenman kon sa, o mwen, antre nou, premier minis, e le prezident, fok geye yon planifikasyon ki fet pou di, men ki sa nou pral di, paske, pe yon yon sityasyon ki difisil, se pa mouman, pou chak nega pou fe konkou, pou yon alparet pi bel. Se konkou sak gen la, men pe yon li men, kon tel nan tout bagay sa yo. Mparwel nou. Prezident bat pou yo paret swa, premier-ministre bat pou yo paret swa. Se konkou genye. Eto ou ta zan apete? Pase frese so bieneme rappele ou te deja goun diskisyon pou kesyon voyaj. Te deja goun diskisyon pou kesyon voyaj. Denyeman, le gari koni fini nan peyi da Haiti, fini installe pou kon menm ge de semen, li ramase ekip li, li monte etan jini, la laman dey. Le vini konsey presidansyel la di ou pa ka fe sa? Ou pa ka jost remase ti pa ke tou? E pi ou ale, do ki son ti tek swat sa po ap kite pou le prezident pou di ou pa la? Non, bagay la pa fet kon sa. Ou tro libe? Se konsey presidansyel la te met ou? E jou fe sa anko? Bagay la kamal vi repou gason, fe respon. Ou re di zorey gari koni? O ne, le chef. Yo fach anpil. Ou nous, nous c'est que le Conseil présidentiel la n'a a monté aux États-Unis dans les hauteurs, vous comprenez. Et pour te répondre à la question, ça, Premier ministre Gariconi, il t'a dit, mais c'est pas vrai, c'est que dans la réunion qui pourrait le faire dans CARICOM, c'est président Edgar Leblanc et Dominique Dupuis qui pourraient participer. Donc c'est pas seulement moi-même qui a, au niveau national ni international, donc le président qui a déplacé tout. E menjounen jodi ya, prezida ge ta finran jeti man let li pou la ale, pasi leke ni a deba ke o diket, le arive fok nou la ge chan. E pi boum freze se, e, gen not ki sot si, departement de ta dil, li pa kompren ziyan, yop konfuse li, kesyon de delegasyon, delegasyon, elegasyon, delegasyon, toalegasyon, yop akar kompren bagay la. Trop delegasyon. E... ki te m'explike ou yo yon dosye ki ekstrememan important, sa gvin fè moun yo konfuse nan tout chèf yon nou getorot nan peyi d'Haïti, e bien, prezident Edgar Le Blanfus, pa pran avyon pou l'ale nan 79e, pardon, Assemblè Nationale, Assemblè des Nations Unies, kap fèt New York, e bien, jiska, yè, a frazé se bien-émé, Prezident resevwa yo avetisman. Nan avetisman sa ki di kle. Servis sekirite Ameriken informeli les Etats-Unis pa pre pou asyre sekirite de delegasyon. I pa pre. Pase li ou e premier ministre nan vin avek on lo. E konsey presidansyel pral vin avek on lo tou. Twap moun. Twap moun. Tou ap moun nan vin mele piye yo, ambarase peyi a tou ap moun, me zanmi. Oh oh. Ebyen nan san sa, fraze se, so bien eme, les Etats-Unis di, yo te resevoi delegasyon Premier Ministre Gary Cooney, ebyen, fase ak situasyon sa, et gale blan, ki te deja anonse la ki te peyi ya, Il oblige rete. Lesli volte mèm, tout profite. Pou an ti lib, avion, an. ou li, pou kouke nan zè l'avyon. Ou asan dou la, profite bre tire champagne. <laughs> tout profite bre tire champagne. Prezident Routo, avyon, koupran. La rense bouteille, la niche bouteille. Koupran ebi. La degaje l'rive Etats-Unis. E frese se bien eme. Après déclaration, ça faut qu'on comprenne. Président Edgar, pour le faire qu'on lui-même, c'est pas une question de dé délégation qui poussait les États-Unis décliner à des modes de sécurité conseil présidentiel. Le président, on me dit, président conseil présidentiel là, Edgar Leblanc t'est fait. Selon, yon lettre, Departement d'État adresé ensem avèk misyon permanent Haiti nan Nations Unies nan dat 20 septembre 2024 la, yo indike apre tout examen, tout informasyon relatif sou vizit preside dan konsey presidenciel la, pa gen okèn mèzi proteksyon, pa gen okèn servis diplomatik, okèn servis sekurite diplomatik, dok E dezolé, yo pap ka, yo yo pap ka sekiriso. <laughs> Donk nan san sa, fraze, sa so bien eme, ye samdi 21, et gare le blan, pou des li deside pou l'pal pa patisipe nan 79e Assemble General Nations Unie. Men, li souligne, ke yo te fè demande pou sekurite paske Edgar Leblanc, se le li menm ki tap chef delegasyon Haitienne. Se li menm ki tap chef delegasyon Haitienne. Me kounya la, nou konfuse, ki as ki pral nan Nasyons Uni pou prezante diskou peyi d'Haiti? A la fin, eske se lesni Voltaire? kom li menmite pran ou li bilan ge kol li tobe ta zudi? Eske, eske se garikoni? Nou pa kone, frezise? Nou pa kone ki as ki pral ponon se diskwa ponon? Sof ke zeyan melange bagala komplike. Nye chan prezident ge ta prepare la bagan sekirite pou li li baka jos leve pou l pran avyon. Eh? Li baka jos di e, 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 ou to la gemde gem ya nan? Epi lal desen sou teritou Amerike, yon konsal pa fè sens. Kè yas ki pral resev roun? Kote kè sou vini? Sou vini fè la? Oh, tem. Premier ministre pa kafin deplase, nou pa aranje nou. Chak moun sè ti si klant, ti si goup yon ap fè. Nan bagay sa presidant pran poto ou jounalisme. Ha, <laughs> ha, ha. Woy! Presidant pran poto ou jounalisme pran poto. Mè somi? Mè somi? E ba kak y ki di ou pou fin prepare, fe cheve, fe bab, en klini dan, bien beye, pi ou pa jwen viza. Ou pa ka voyaje. Ache. Ah, ha? Fe bel ti koupou, bien chita. <laughs> Woy! Gari koni kampan, bwa ka lesou sepe te ya wii? Se yon melange freze se. Se pati koze ki piti? apre aksyon sa ou pan se konsey prezidansyel pral rete, ka pe konsey ap gade gari koni? Non. Pase tout moun bezwen paret bel, tout moun bezwen fewe ke ma travay, se mwen menm kap dirije, se mwen ke chef nan ti bout sa ban nan. E poutan pa gan, nye peyi kap jere pou tout bon. Zè an mélange, mè chèr kompatriot. Zè an mélange. Paske si yo al recevwa premiè minis, Il n'y pas qu'à venir recevoir le Président encore. Mes amis, il n'y a pas fait sens. Nous tous connaissons des dé délégations. C'est pour celles délégation Il n'y a pas de gens qui nous sont celles délégations. C'est des dé délégations que nous connaissons. Délégation Premier ministre Gary délégation Conseil Présidentiel. Quand il a Président, dit nous dit pas des délégations. confusion. Il parlait ensemble avec et eh, ministre Affaires étrangères, Dominique Dupuis, pour capable clarifier. Se pou tè salvo, yè volte, devan di volte, degajo, pransèso, ale. Degajo, pransèso, ou ale. Asè, fok premier ministre la li, mèm tou l di se parli ki chef delegasyon. Prezident ki chef delegasyon an la Haiti. Kame ta donè sa te pase sou privè, a la dèrmè ni aminiti te jenon okè okay depatman dèta. De sa ka arrivé ou baye, et gale blan yon ti okè, okay pou l'kite Haiti pou l'alè, pi kounya la, pou l'al pran tèt delegasyon. Sou kèsyon de, mwen se chef, ou se chef, se sa kap kaze peyi ya depi chef, pin balè, tout pond se di... à vous autres, j'hésite pas, j'ai fini, une retenant. à vous autres, et puis, allez, ah, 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 tout le monde s'est dit, à vous autres, sans question des chefs, chef, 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 où c'est chef, où c'est chef, c'est sa cap, cas, c'est pays, et des pis chefs, toi, chef! Trois voilà, Guy <laughs> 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 Philippe, a raison. <laughs> non, Guy Philippe, a raison, sous nous. Oh, elle amis, met. Trop, chef! Faut que nous coordonnions bagaillot! Ou pa katan tou sepadan lout prezident ap debake vi pou pran ou lib nan me prezident. Ensi avyon nan kon problem. Ou pa kane men ou lib. Prezident ap debake, ok, la prale fe out li, pral nan shime la vek avyon. Mpa kap monte avyon, ma prate si ou lib. Kon plon ap ma rekonsa. Heve men kounya la, se, se volte yo oblije fure nan avyon, pou di lponsesso degajo. Ale wè, mba vant avyon, passe lantri. « Aïe, à la côte, bah dirigeant dirigeante qu'on rate, papa !» 100 Allez, ouais, on va... Bon, côté de la gueule-là, dans le dernier qui à Avion, à côté de Guémoté, vous connaissez, place ça toujours. toujours. moins cher, ils l'ont monté là, de fraises, ils sont presque soudes, leur chita dans le dernier qui alors pas exemple, pile cobrent pour prendre place qui est devant

la ou imajin ou prezident Voltaire tou koute pou la pken beyan le avyon pou l'kampè epi pou gonj avyon lèl pralese <laughs> oui botou alet la ou metelijita <laughs> se botou alet la ou yoge le lage prezident Voltaire imposib se botou alet la ou lage akal ap konplike wii oui. E chak moun ki pou al pase, pou yal fon pise, pou yal di eskize. Koun yal lan avyon, yo servil ti bonbon anseman fek, ti kokako, la ti te. Koun kone, se nan ti klas ki pi bay ou la geli. Pan nan first class, pou yal bali ti fuyi, bon ti bagay. Gon ti bonbon yo bay nan avyon, yo gele bali ti bonbon. Sa, bon, bakway ti bonbon pa se, sa se... plus American Airlines ki kon bay ti bombo, asama vek, e, Jane, Jane Jerm, gowi, kon ba son Jane Jerm, kwa, kwa li li, Kanada ke fel, ou bien ti koka, ti sprite, yon ka bali toufou, balon ti toufou, kwenye mta an reme kwa, mwen di kwa tali, mbak wè l kon manje tom tom, si l kon manje tom tom, lap di manje ti toufou, kwenye, imagine o prezident, chita abot wale tla, baye nan denye pretene wala gel, Ebi koun yana pou la timel konsa, timel tou kout pou djab. Nan ti baye la, tap tap. Ay, <laughs> wou e! yi moun zye, pou l tap tap, pou l koupe tibayla, amen, ti baye la men, ti tou fwa, ou bwen. Ebi pou l ta chel nan ti sos kala loua, tap konsa. Pi ou l vwe l nan bwish di, glot. Awan, ebi l gen si gloli pou la bwe, tap, glot. Ebi glori vey tazinyo di, ouri vey oui. Et puis il descend. Merci beaucoup pour Libla. Merci, Monsieur le Président. <laughs> C'est ton plaisir. Merci. <laughs> Merci. On est là pour le pratiquement. Il y a un grand son. Vloop, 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 vloop. Et puis, pour le traverser. Je ne sais pas qui compte le Président. Nous ne sommes Président, et puis, C'est comme ça pour le débarquer dans l'autre pays. Il y a des gens qui te fait ouais, quoi, oui. Et le Président Voltaire aller aux États-Unis. Je ne sais pour qui ça. Edgar Diou voye, volte devan pou al, pren kontrol sityasyon an atanda pou konen. Ki es ki pral prononse diskwa sou tribune Nasyon Zuni? Ki es kaf chef delegasyon? Premier Ministran, pa chef delegasyon. Premier Ministran, pa. Gariko ni pa chef delegasyon. E pwanda tout sa ywa pase, Gariko ni memwete labrati Gwagli Sankepe nan Nouyak. A bi el ge madame, ge pitit nan sektea, zanmi pou loue, ti fet sanjou, fe organize koule ti champan, yo biye pase. Ebi et gale blame, map gade ti malet li konsal ma vwaje. <laughs> Ay, alon ti peyi sa, se a iti. Se gen, oh, apwa kwen dem koumye prezidat gen sin, se nef prezidat gen wye. Oui. Bon, an tou ka. Konsey prezidansyel la men, fon kou kanmen, pase yo getan fon folop, yo lage Voltaire Etats-Unis, yo lage el. An ka ou yo ka Jos Prani pou la diskoua, le prezante diskou, le Lavalas a bie kontan bat bravo. Bon, ou konen yo Lavalas tou chaje moun yo nan Washington. Yo ka getan fon kout fil yore le prezidans ou tou. Personel lor di, ki te prezidans Voltaire, sil vouple, prezidans Voltaire, ou ili la, monsye ki kout ki gen gro kan son sou li ya. Ki tel monte avyon. Vinan, vinan sa mavel pou nou. La gen l'Etats-Unis. Nap vin chache, waman enketou. Depi nrivi airport, nap jas vin bramisyon. Oui. La va las genye ekip li nan Washington. Ok? Yo ke ekip yo nan Washington. Me konya la, yo fon jop ou ou. On fait le rivet, mais jusqu'à présent, frères et sœurs, ça qui est problème, ça qui inquiète moi, ça qui qui tête fait mal, c'est parce que je ne peux pas qui es, qui prend le poté, pays. Et son honte, son humiliation, pour que tout chef ça en pays, il pas qu'à entendre. Gros amis qui disent comme ça, faut ne faut pas faire ça, il pas jouer. Je ne peux pas jouer. Je ne peux pas venir stresser pour eux. Je même y'a pas sérieux, puis vous peux pas être avec eux. Qui compte pour qu'on parle comme ça? Siruja ou pa seri epi mwen men pou wabin fe kout san, e mwen te truye de salin. Fwa pa kon sa. Oh oh. Fwa pa kon sa, bon, ou non peyi mezan mi wab vivou, pa kon ki eski chef, ki eski pi gran, ki eski pi piti, premye minis kampan met peyi wwa, lot kampan tire kout flech, bagay la zeyan melange, se. Lot nas yon ap treten nou de mwen entelijan, et setera, koun ya ouvle pou mwen brechef yo seye, kote mwen m'm brel pa seye. Afen, serye men mwen m'm bag, m'm bagi bagay pou mwen favel? Fon pa kon sa, la wap veksem mwen che. Bon, nek yo pa serye pou mwen breyo serye mwen men. E men mwen m'm mabjwa la vi, mabjwa m'm vek la santem, baka mwen mabjwa santem. Non, serien, yo pa serye, mwen baka breyo serye. E depi ki lèm wè mèm mèm pa pre ou serye, se depi lèm wè, nef prezidat vin sou mèm fè, ou kote tout moun sa ou bral chita sou, sel ti chèz bouré. Ou pè y kote nou tout di sityasyon difisil, gangou la vichè, epi tout depan sa bral fèt nan kesyon pil prezidat. Nef machin, blende, plis de lot pou chak lot prezidat, Oui, an tou 27 machin, chak prezidant 3 machin, pou pipiti 5-6 polisi ap sekirize pou ki sa tout gagot sa. Mwen mte di yo pa serye kounya la, wadim bi gamre, koma poum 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 brete, pou poum mwove, akye smap mwove. Mwen ki gen karakter, mwen ki gen sentiman, mwen ki gen precipe, me os sa precipe, mwen pa kage precipe aver. An pe yi da iti fogue de kostume, mwen kostume moun serye, mwen kostume, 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 kostume eh, biye salanbe pou yo. Jan Ovin ya pou resevoan, jan Richet Adil. Eh, Mwenche, mwen pa ka okipe Mwen seri de moun ki pa serye Pase si yo te serye Nou pata bralge ye kesyon nef prezident en, E non selman sa tou Joun e jodi en. Nou pata nan kesyon Konfisyon, oui wi, Se pare tel ki chef delegasyon Se entel, la ve di nou pa Antan nou Nou pa antan nou son bagay, pa gen yon serye kap regle, pa gen yon serye ki pral di nan diskou. Si te goun bagay ki tap pral di nan diskou, an fave peyi da Haiti, neg yo vreman situasyon peyi ya. Jean peyi ap mache la, te fe yo mal, yo tap konen ki yes. Ki tap pral li, se pa nan mwa septembe yo tap konen nou, se depi an juye, se depi le ou fink monte yo tap di, me koman nou pral prepare nou? pou ke nou kapab al pale nan Nasyons Uni. Me ki sa ki supose fèt nan peyi atou, paske sa nou pral di yo, fòk ke yo match ansam avèk realite lakay. Me ouwe, se a la dernyan minute, lej ou apreske rive, donk tege shirepit ant divers sekte nan kesyon konsey elektoral provizual, pat ka monte, e monte l monte agon paket pati, si ki pala, se toujou zin kap fèt. Gemoun, alo, ge se te ki propose de moun, moun sa pou l bay lot la pase, son job yo ba li, obren, pou ke li men mi ka fon ti bes se tensyon, pou yo soti li se la, me se bon bagay nou chita nou fe at pop konsyans ke nou pral fon bagay pou itil pe ya, me son bagay nap fe pou nou ka bon ti power pozitif plus ou mwen nan diskwa pou nan al pale, paske nou fe toutan nou nap rase, Imaginez, vous une équipe président, dans le pays, trois ans y'a, nous y'a, cité, question scandale de corruption. ok Jusqu'à présent, frères et sœurs, les gens qui ont tête conseil présidentiel, là, pas qu'à, font discours clair pour dire, mais ça que supposé fait, trois présidents, y'a, anda, y'a, dit, pas démissionné, pour une question soupçon de corruption, et puis, y'a, voulait, pour bagaille changer. Sous dit c'est menti, c'est qu'on a démissionné pour aller devant la justice. L'autre là qui coure qui te paye, traîne le tourné pour venir à explication L'autre là la dit le pape vini parce que lui-même, il révoque le pape pas devant trois conseils présidentiels. Trois conseils présidentiels, il dit au pape démissionner lui-même. Donc c'est menti, tout le monde n'a pas fait peur. Et puis nous voulons pour nous prenions au sérieux. Au sérieux pour faire qui ça tout le monde au sérieux, pas politicien dans pays d'Haïti au sérieux. Mais ça qui fait mal, même, clair. ça qui fait mal, c'est que jusqu'à présent, nous ne pouvons pas qui est ce qui pral citer nos pays d'Haïti sous tribune. Claire. Pendant tout pays arrangé, vous connaissez ces président qui parle ou bien si c'est le premier ministre, ou bien si c'est ministre des Affaires étrangères, là, il va représenter. clair sous ça. Vous connaissez qui est ce qui pral parler. Kenya ou où tout pral parler. Point bas. Men an peyi da iti, gouvenman an bon, konsey presidansyel an bon, nap chire, nap fon, nou yon ap mare komplo sou lot. Nap fe mal popte sou ti bout ter. Nou telman ap fe mal popte, nou pa antan nou pou nou pran responsabilite nou. Prezident kenyan sot kote, l soti la bayman ti nan tout, nan bou l figi nou, tout nou baka di l woy. Responsablez Etasuni debake, la bayman ti, nou baka di woy. Paske nou kapi anti-sousou, anti-visye, Kestyon tempera man plasan da la nou pap chanje sa. E franchman pe pa isye, mvin rive nou kafou. Ma pose tek men kestyon, ekskyze men ekspresyon an. Ket, koman nou fe kale, koman nou fe pousse, moun seri de dirijan nan etan sa. Haiti pat konge mod politisye, matye fe kale sa yo, padon, fam di nou sa. Non! Wot nou mont la, se pa pou yo, nou moun mont atan ki ayise, se paske, jiska prezofreze, se nap gada ou nap gada ba, nou pa wè kyes, nou pa koun kyes. Se kom si moun ki pral montè sou tribune nan pou ponon se diskwa, son sürprize nou pa koun sal pral di, paske nou wè piyes moun pa prepari vre. Me, medan makmanzelze mesye, sa pa kafe mpa pose kesye pou mdi, kote nou jwen dirijan Sayo Pe ya senti nan men nou On seri de dirijan Pa do ekspresyon matye fekal Li pa fe sens Li pa fe sens pou nge tout Dirijan matye fekal sayo Non Yem ta pe eksplike nou Fok chalan fon pase pou l bo otan pe Nou pa kapab Li pa karet kon sa E se telman ge dirije mat se fe kal ki fo we, chompe te di denye man, ha iti tou demed. Ato, gade depi ki dat chompe te fe deklarasyon, a jounen jodi ya, la e patroule tou, -tou demed, nou se labim demed ouy. Paske nou pa ka antan nou, nap fe malpropte, nap fe tenti epi, nou vle pou moun ap pale bie pou moun papase nou nan rizib, bon soye ki brizib nou yey. Mè non, mpaka pren yo o serye si, goun moun la ki pren yo o serye, mpage problem, mè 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 m désolé senti mè mpa pèmèt mwen sa. M senti m ap fè tèt mè mal, m senti m ral fè kole pou gwemè si, m paka fè woun tsevi kole, si moun nan sal fò nou gwe kouraj moun di le sal, si yap fè mal pòpte, si yap senti poupou fòn di yo, yap senti poupou pòn di yo, yo pa fè yifon nan la vi yo vre. Nou vin rive nou kafou, kom si yon pase nou nan betiz, pase nou sou ekip ban betizè. Depatman d'Etat, Confuse, Oui, Komisyon Permanent, Nasyon Zinyan, Haiti, magala komplike, kounyala pou prezidant pe eksplike. Mon chè, sa ki pase, e, delegasyon Haitien nan, pi fola dan tege tan ale. Tege ye kek gren ki te rete, pou resevoa prezidant Routo. Sa ve di, son voyaj improvize. Son voyaj improvise, se paske nou pa preglanye, paske nou mouman a prepare nou, pou nou kite peya, pou nou al patisipe, nou asemble konsa ki ekstrememan important pou Haiti, paske situasyon an difisil, epi prezident ou to debake. Nou pa kabare se val, paske fa nou fe semblan, pou ke syo fos multinasyonal la, li mem tou val vin chache frem, paske nou pa serye a tet, nou prezident ou to pa serye, tout moun sou blof, se la jan ka blanchit. Si nou ge afe nou pral regle peyi ya difisil, nap chache support nou sensè ak tèt nou, nap chache pot de soti, se pa mou moun sa woutou tap vini. Se pa mou moun sal tap vini. Me, si se li mèm ka baykoud, men, li mète disponib, li vòe environ 400 soldat nan peyi da iti jusqu apresan. li e get an sekurize e pot, li sekurize pale pou prezident, bieke jiska prezant, pou ko jom kamet pye ou nan pale. Pale nasyon nan le sekurize prezident, ou pa yon may nan no pale, non? Se non ti chanm yo e sou del ma, oui? <laughs> Ay! Alon peyi sa, papa. Panda prezident Woutou, adzi, grasa seman vek fos Kenya, a, Palè nasyonal sekyurize. Tout prezide ou pa jam deson nan palè nasyonal nan. Esko ka? Ou, ou kompren? Ato pou mwen men mwen mkoye ou sèrye. Pou mwen pa pasè ou nan mwen mwen. Sèrye men mwen bakoun kote pou m lage. Mwake kote pou m lage franchman bakoun. Kisa pou m fonsan mavel? Pou mwen prezida kenyam diyo sekyurize? Palè, prezida ou pa jam al nan palè. Se nan ti chanm otel yo yo rete, se nan ti chanm kayop mache louwe, son ti kote garikoni ba yo pou yo mette ti malet yo fon ti chita an atandan. Yo pou kon chanm desan nan pale, sa ou bral fe nan pale, yo ka ale. Tout pe an ba. Garikoni wadanyeman, padan ton de yo sekurizon pakete espas. Le garikoni tab bral nan biye rachla, ou genen patwa koma garikoni de. Pil jile pa bali tout, pil kasli nan tet liwi, epi zon nan sekurize. <laughs> e ou menm si to an kap mache Si chef la kar avek grojile pa bali sou li Kas li nan tet li Chef la ou Premier ministre lan Chef CSPN President ken yon baymant si Yon baymant si Yon sekurize chanman se okay. La vi kon komanse repren nan chanman se Chef la li menm la pache Kas li nan tet li Jile pa bali sou li Pi li chef a me tout an le tout kote Yon pache tou E pi gil sekirite E pi pou mèm brè yo serye. Ah, ya la draka pou la ve ka itè nan peyi sa, papa. Non ge draka. Ge draka. Non ge draka, wey. On wè ki pale, on wè ki prete, kon ya ekip Kapvin ya pral gen prezident la dan. Se li menm ki vre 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 chef delegasyon, a premier menis te get aprafrem, tout si bagay, tout si uh, champay, ti du vin, bon ti akay bayi, senti bon kaban biy range, ti fleur, eh, ti gato, etc. Ou te get abay tout, e bi yo di, oh, se pa li menm ki chef? Angon lot Kapvinik chef, bo, dezol e pa gen sekirite pou li. Nou pat gen but, je pou n resevwa ou de fason.

son paquet de bon dirigeant sans principe, sans, sans dignité. Mon paquet de dirigeant pardon, matière fécale et même, rat, parle sous matière fécale, ça. Même, arrête pas jouer là-dedans, Parce que nous, nous sommes équipe de bon déchets toxiques pour le pays, Et puis, maintenant, qui s'en a traîné à ici? Sans respect, sans dignité. Si nous-mêmes, nous, nous consacrons qui respect pour le pour les citoyens haïtiens, dans l'autre pays? Bah, il bah, bah, parce que nous, sans caractère. Mwen desole, bon zami ka preyo serye, kontinye preyo serye. Mwen men mwen pa kapab, mwen pa kapab, desole mwen pa kapab, pase kesyon resipem, kesyon serye, mwen kon ki kote pou m la gel, mwen kon ki le pou m rale. Mwen men mwen baka ni fe kriz, tensyon ni fe kriz, kadyage, pi pou tout vòl le yo ret la yo ap vivi, ap mou avan, mwen bako, kom ap mou mou ya. Mwen nan manje la janpe ya ve yo. An kou diya lambal vini. Non, son derespektan. Se pa posib pou se kon sa pa gay yo ap fet. Non, prezident Voltaire. Se yon nom de karater. Oui, l'Ichita nan fesk la skikote ki ba. Nan moun da avyon a yo la gel. Oui, li te, non, tete a tete ou se so ma vek pre. Ma vin monte. Monte a gay mou pou ki sa. Pou ki sa. Moun pou ki sa. Pour ça, yo, Ah, mouche, bah, fais ça, mouche. Ah, moi ça. Pour le ça monté, oh, gars, okay, moi, moi fais un service collé. Pour qui ça? Et puis, comme je finis là, je finis par aller, puis je suis tombé, bip, tension, montée. Kem, a palpité. Et puis, oui, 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 oui. c'est l'hôpital, il m'a fait stroke. Je vais me caler parce que dirigeant haïtien, il a fait coller pays avant. Eh vrai Epi tout vole yo et la en sante, yo gen la ajonan men yo a vole, kou yo pa kapi, pi yo che, frr, yo vole yo tombe se domen yo al pran son. Epi mwen mwen mson tombe, kon bom kalem, fe kriz pou ki yes, pou vole nan peyi da iti. <laughs> Dezole! Dezole. Dezole mwen mwen mwen, mwen pa pou mwen avan. Nan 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 nan, nah. se pou mwen la, a tout sante mwen sou mwen, pou mwen gade retribisyon mwen chan yo. Se pou m la tout sante m sou m, pou m la koman me chan yo. Fff, apre al etakou pay sech. Se pou m let la tout sante m sou m, ay m m pa manje la jen chan go. M bak ap fe kriz pou okin vakabo nan peyi da iti. Alo, son presi dan lot peyi te kampe nan figi yo, te di yo. Tou de merd yo pa desi de chanje fizi yo de pol. M m bak ap vin fe kon le pou yo. E yo gen plis pase 30 nan malprop te a kon sa. Ok ? E konsay ou chwazi jerel, ase faw kou yore tavan neyo tou jougen larim pou lot peyi kalonje ti servyet ba apou di mouche non, siye non, non, non gen larim sou moun. Nou metre tetan, dis kwa, pral rezume bon, nou faye faw, ebi yo pral mande. Siti asyman komplek, nou konen nou bonan mande ya. Anasyon zeni pral gen ti mande ya. <laughs> Sa, tetan le. Mem sou ta de kesyon rechofman klimatik, ekonomik, nou pa gen lide pou nou bay. Se mande den vin mande. Parce que depuis une période qu'il nous a dit « J'ai besoin, tu t'apprends. » Débrouillé, on ne même pas faire colère pour nous. Ni tout. On ne fait pas faire crise, on ne pas tension. D'ailleurs, il y a des nouvelles moi je me suis contente dans pays d'Haïti pour m'assurer que je suis en santé. Eh bien, on ne peut pas ici. je fais prendre des nouvelle. Je vais des feuilles comme les amandes, bien graissées, bien chauffées, pour bien les masquettes ne me rendent pas à la pime. Pour me rester normal, pour ne pas exciter. Je vais respirer je me disais, il n'y a pas de maladie pour qu'on vole dans le pays d'Haïti. D'ailleurs, il y a trois fois l'âge, il y a un grand passé. Il n'y a pas de tomber et de Moi-même, je ne suis pas venu faire une crise. C'est pour me là, pour regarder comment il a fini.